Men yo te di aske yo te vin vizite e chantye kanal rivyè Masak. Nou vle di chantye paske nou rabrè se moun ki sot lòt kote vin avèk machin e vin vizite chantye kanal rivyè Masak. Yo fè yon basen anba. Ou pa gen basen anba. Se la yo fèmen. Non, pa. Donk, madam, mesye, se yon fyète chak fwa ke nou vini la. Nou ap fè nou wè imaj la. Men jodi a nou prezan trè espesyal pa rapò a lekòl sa ki soti Plaisance, men ki vin vizite kanal la. Donk, yo te gentan fè apèl a nou menm depi kit Ayiti elimine nan Coupe du Monde, kit Ayiti toujou ret la, yo t ap fè yon vizit espesyal sou chantye kanal Rivyè Masak. Donk, men nou gen chans prezan kòm medya e Tchaka Lakay, men nou pral fè nou viv kòm anpil timoun, anpil timoun, e ya, nou kap gade anpil timoun, anpil timoun ki vin vizite kanal la. Donk, se pou la premyè fwa ke yo di nou. Bon, se pa anvlòp. Pi lwen de platfòm sa yo, pi lwen. Deja, jan ke nou di a, Ni frèt, nou angaje nou pou nou kapab defann travay. Ann kontinye viv an imaj e kòman sa ye, paske nou menm nou prezan sou kanal irigasyon Rivyè Masak. Yonn nan pa menm ak lòt non, nèg. Yonn nan pa menm ak lòt non. Mwen, si m pa pale, m prefere m pa fè dosye a menm. Fò m pale. Kòm fè pale. Menm jan l di m pa pale. Byen, madam, mesye, nou alon, si n ap gade la, se anpil timoun ki sòti Plezans ki vin vizite kanal irigasyon Rivyè Masak la. Oblije di chantye, paske pa di chantye, e travay la poko fini. Men se vre ke nou prèske wè yo vle abandone chantye a. Men nou panse ke avèk siveyans BSAP, genyen anpil travay ki ap fèt toujou. Deja, chak moun ki vin vizite chantye kanal Rivyè Masak la, jwenn yon satisfaksyon, oubyen jwenn yon kontantman pa rapò a sa ke yo jwenn, oubyen sa ke yo te panse. Men se vre gen yon ti neglijans pa rapò a sa ki te reskonsab, oubyen moun ki te reskonsab, oubyen komite ki te reskonsab kanal la. Men, pa rapò a jounalis yo, donk, nou pa vle vini klè, men nou, yon jou kanmenm, ap vini. Jodi a la nou prezan, se pou nou fè nou viv kanal la. Epi vizit ki kontinye ap fèt sou chantye a. M espere ke nou ret sou chanèl lan, kite yon kòmantè, epi pataje, pou plis nou kapab jwenn enfòmasyon. N ap vini toutalè avèk plis detay sou chantye kanal Rivyè Masak. E pou n tande pou sa k pa tande yo, nou la pou n wè pou sa k pa wè yo, ebyen, e jan ke nou kapab konstate l la, moun yo pa sispann vizite kanal irigasyon an. Medam. Hey! Pa ou konnen mwen grenn nan bounda m ye. Nan bounda m ye, m pa ka pè. E foulay m ap bay nèg yo, m pa poste dosye kanal. M pa poste dosye kanal. Non. Sa m di yo mèt make. M ap tout. Nèg isit yo foulay. Pa fè m pè. Nèg sa ap dèyè dosye yo poste yo. Se lontan nèg sa te fin plake kamera. Ah, ou ka poste yo, pa mwen. Kòm m pa poste yo. Mwen, ou pa janm wè m poste dosye kanal. E premye fwa ou fè cheve w. Ou se lè cheve w toujou kay. Si misye ban mwen 5 minit la. Nan 5 minit a 8 minit. Imaj jounen. Ou pa menm gen bon kamera ou menm. Gade yon kamera ou gen. Gade yon kamera w ap travay pou yon gwo medya. Yon gwo medya ki rele Tchaka Lakay. Ese yon gwo kamera m pa met nan kou m la menm. Fè sa m sa. Se mande devan direktè. M sav don ay pou madan papa m ay kè ka pou ti bò kredi. Blaise! Blaise! Bon ti dlo. Oh, m ap pale w ap konprann monchè. Travay w ap fè monchè.